Bonjou, bonswa tout moun k ap gade nou. E se yon reyèl plezi pou nou la avè w jodi a pou nou prezante w videyo sa e nan kèlke minit. E pa bliye abòne ak chanèl la pou ka jwenn plis videyo, pataje l, kòmante e pou ka jwenn plis videyo. Mèsi. Sa l ye jodi a la, nou pral montre w e ou menm ki ta renmen telefòn ou vin pi rapid e lè telefòn ou lan, ou ta renmen l vin pi rapid. Pa egzanp, ou wè n ap moute la wè, ou ka jwenn wè valè tan n pran pou l afiche. Telefòn ou mal pou l afiche. Enben sa nou pral rezoud li pou ou. Gade pou wè, swiv avèk atansyon sa l ye. Pa egzanp, ou ta renmen al nan apèl, ou wè, gad valè tan n pran. E se sa pa dwe fèt konsa men nou pral rann ou, nou prale, nou prale, pa egzanp, ou prale nan paramèt telefòn nan. Ou wè valè tan n pran? Ou prale nan paramèt telefòn nan. Ou prale nan About phone, ki se apwopo de telefòn. E ou prale la, w ap desann, w al nan build number. W ale ou bay sou li 3 fwa. Epi nou retounen. Retounen, retounen. Ok, w ale nan developer option. La. Ok, apre sa ou desann. Ou desann avèk atansyon. Ou desann. Ok, pa gen pwoblèm. Lè w rive la nan window animation scale. Ou klike sou li. Ou wè li, li te sou scale 5.x. 5x, padon. Sa w pral fè, ou pral voye li, w ap mete li sou animasyon 1. W ale nan tranzisyon, animation scale. La ankò, ou fè menm jan, ou mete sou 1 an. La ankò, animation scale, ou fè sa ankò. E tout fwa w ap wè, ou retounen, ou wè, bat je. Nan yon ti bat je, tout bagay fèt. Wè li. Nan yon bat je. Konsa tou, ou ka al ankò, ou mete l sou. Ale la ankò nan opsyon, ou mete l sou, yon ti pasyans. La, ou mete l sou 1 an, sou 5 la. Ou mete l sou 5 la, l ap pi rapid toujou. Ok. Fini. Kòrèk zanmi mwen. Wè, bat je. Bat je. Yon ti bat je. Kou, kou. Se konsa, pa bliye like, pataje pou yon pwochen videyo. Anpil sipriz rezève pou ou zanmi mwen. Mèsi. Tchaw, tchaw. Se te zanmi w, Wency.